Bonjou, bonswa lèzami, depann de lè ou tonbe sou videyo sa. Kijan nou ye? Mwen espere ke nou anfòm, ke tout bagay ap mache byen pou nou. Kòm nou toujou konnen, e mwen toujou di nou sa tou nan tout videyo ke m lage, si nou pa anfòm, mwen menm mwen pa anfòm tou. Paske se nou ki rezon de viv mwen, se nou ki fè kè m kontan chak jou, se nou ki ban m fòs, kouraj pou m travay plis, e chak jou pou m pote yon videyo pou nou, paske nou toujou la pou n sipòte m. Jodi a mwen pote pou nou se Kenny Haiti ansanm avèk Vanessa Désiré. Mwen fè chwa de Kenny feat Vanessa, e se yon pwojè mwen menm, selon mwen menm, k ap bèl anpil, e se yon pwojè k ap mache anpil, e m pral di nou plizyè rezon ki fè m chwazi pwojè sa. Pa bliye, jan m toujou di l nan tout videyo ke m lage, ou menm ou gen dwa pa renmen rezon ou, osinon ou gen dwa santi rezon ke m bay yo pa sifizan, ou gen dwa bay rezon pa w la nan kòmantè. Epi tou, ou gen dwa ap di m kijan videyo a rive sou ou, ou gen dwa di m èske ou renmen chwa a, ou gen dwa di tou kisa ou panse de chwa ke m fè a, ok. M pa gen pwoblèm sa, paske mwen renmen ke lè nou sipòte m, lè nou bay touch pa nou, ok, lè nou met ide pa nou nan travay ke m ap fè a. Avan menm ke m kontinye videyo a pou m antre o pwofon, m ap fè n konnen ke si gen nan nou ki gen biznis nou, e si gen nan nou tou ki bezwen yon ti big up tou, nou gen dwa ap kite nan yon kòmantè, di sa, di non biznis lan, ok, nan yon kòmantè, osinon kite non nou nan yon kòmantè, epi nan pwochen videyo k ap gen vini pou vini an, epi mwen menm m ap big up nou, osinon m ap big up biznis ou an, yon fason pou m ede biznis ou avanse, e tou sa ke mwen fè l gratis pou lenstan, sa vle di nou mèt pwofite okazyon sa, ok. Mwen fè chwa de Kenny ansanm avèk Vanessa, ke nou konnen depi apre Vanessa fin soti albòm li an, ki te vrèman mache, ki te yon siksè selon mwen menm. Bon, pa siksè nan jan l ta dwe ye a, paske nou konnen biznis mizik ayisyèn nan pa vrèman evolye ke sa, paske yo pa envesti ladan l, ok. Epi nou gen Kenny, ke tout moun konnen depi l feat sou yon mizik, so misye kraze sa plat. E depi kèk tan, nou pa tèlman wè Kenny ki feat a yon pakèt moun, nou pa tèlman wè sa. E se si Vanessa tou, depi apre albòm li an, nou pa tèlman wè Vanessa sou mizik ak atis pasi pala, nou pa tèlman wè sa. Mwen menm, mwen santi yon feat de Vanessa ansanm avèk Kenny Haiti, sa se ap yon bonm, selon mwen menm. So, mwen pa konnen, selon ou menm k ap gade videyo sa, e di m selon ou menm kisa ou panse de pwojè sa, èske w ap tann yon pwojè konsa? E kite avi pa w nan kòmantè. Pa bliye, jan m toujou di nou, si w renmen pwojè a, si w ta renmen li reyalize, se pataje videyo a ak tout moun pou l rive jwenn atis yo pou yo fè kontak. Babay, mèsi, n ap wè nan yon lòt videyo.